chire kiyès? Manman, vant fè mal, manman, tèt fè mal, manman, w ap pouse pitit la kiyès ou rele? Manman! Kounye a la ou met manman w sou deran. Pil moun asiste ap gade kiyès kap joure l la wi, pitit li wi li te chire bakala chapyèl li fè. Li te ouvè riyèl Francinik. Ou te ba l doulè, manman pase mizè, 9 mwa nan vant, 18 mwa tete, gen pitit se pitit pèdisyon yo ye. Men lò ta gon maladi sou w k anraje m pa kwè w te ka janm derespekte manman k pouse w la. Pou joure manman w. Manman wi. Mwen m di nou sa deja. Manman m travay an peyan. M pa t gen papa k te okipe m, papa m kite m sou 8 mwa nan men manman m. Lamizè dirab. Manman m travay an peyan, kase pitimi, mayi pou moun, pou ti panye, kenbe kribich nan do pou l ban m lavi. Pou m ta wè mwen menm jodi a k ap kanpe, k ap di manman m, Manman! Lage Bondye a, lage Bondye a fò legliz la. Manman! E pèp la, nou tout fè l avè m. Manman! Pèp la! Manman! Manman! Oh, pon loray pa tonbe sou ou. Pou m mache la, pou machin pa pase devan w. Oubyen pou bal mawon pa touye w. Mwen menm di nou sa legliz, m pa bezwen konnen. M pa bezwen rekonèt manman ni pitit la. Jou m ta rive yon kote mwen Zakari, fils pou lavi, rès pou tè. M ta yon pitit k pap tann to tann chivi, m ap bliye sa, chak kout tèt m ap ba w pral tonbe nan de a. Sa m di w, m pa bezwen konnen. Menm lè manman an pran mete m nan prizon, papa mete m nan prizon m ap bat pitit la. Daprè ti nèg nan mòn mwen, m bwè lèt kabrit, m gen kouraj, m manje fèy. Ou konprann? M gen kouraj. Enben, manman pitit sa a ki kite lakay li fè 17 jou deyò, manman ap mache san sekou. Lè m gade m wè bouch li blanch, e fatra, pousyè la yo. Blanch, li pa manje, l ap mache a yon telefòn pou l mete foto pitit la nan tout peyi a, l al nan, l al anlè 50, l al ba 50, l ale e Bon Repo, l ale nan 5, li travèse nan 2, li moute l ap chache san manje pou l chache pitit la. Alò jodi a, bon m pa ta sot yon kote dayè pitit sa menm di manman l lang, anvan l di mèd la se yon kout pye m ba l. Sa m di w la se vre wi legliz. Hey! Se vre wi. Ki manman pam Marie Lourde Jacquelin? Chak kout wòch manman m ap ba w. Mwen m pran kout wòch la men men. Bon manman m pran la chache bra. M frape pye m sou manman m. Manman m bese m pa tande. Pap! Men li men mak la, men mak la. Men e kameraman nan gad pran men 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 mak la. W ap wè l la. W ap wè l la. E i kale. Manman m on kout wòch. On kout wòch. Pow! Lè m gade m wè m wouj. Epi tou l ap bat mwen. Li men asyèt manje a devan m, w ap manje a ògèy, baton nan po w, w ap manje a ògèy. Men pitit kounye a l t ap met men nan kòlèt manman yo wi. Mwen m gon ti sè m ki rele Renia, m gon lòt ki rele Nayiti. On jou Nayiti. Depi m pale, menm lè yon kote yo pa Ayiti la, depi m pale, m kale je m wè. Antre nan kokiy ou. Fò ta gade sa menm sou ti Zazou, w a konprann. Depi m pale! Antre nan koki. Nou ka pran nan koki. A vre monchè. M pi gran, m pi gran nèt. Lapè Bondye avè w la wi. M pi gran, m pi gran nèt. Manman w. Bon, m pa gen flè dèmen ankò. E pou flè dèmen pandan l nan kòlèt ou pran loray te tonbe sou ou ak ak flè dèmen an. Ou konn gen pitit ki pa janm di manman yo bòn fèt. Menm lè fèt manman rive. Bon w ap bat manman w ak ki santiman, ki karaktè pou di l? Bon aprè lè manman sè ta moun te malad la, aprè mizè, anvan manman sè ta moun mouri, lè sè ta moun, m ap gad, sè ta moun mèg wi. M ap bon, lè sa moun ka bon men ou moun kamyon mèt pase. Manman legliz, manman. Gen pitit ou pran, depi w pran li tonbe krache. Gen pitit ou pran. E, men, e, manjèt bourik. Ou konn sa. Gen pitit ou pran. Manman al tranpe kasav nan malin bourik pou l manje. Pou l manje, kòmsi lè sòs la ap moute, dèfwa e vè l konn gen, lè sòs la ap moute, ou wè moun ap pran kasav la, li tranpe nan malin nan pou l manje. Gen manman m konn wè k al rete nan pak bèt la, ti palmis. Ki save lè yo tire ekipay la sou do chwal la pou tranpe kasav la, pen an. Hey!